La société bonjour. Kijan nou ye? E m pap rete twòp non. Sa m vin regle a se li m vin regle. M pral pale avè nou, men avan, ban m di nou kisa k te pase avan m bay Blondedy Ferdinand repons. Kisa l ye? S on zanmi m mwen genyen ki Boston ki ekri Blondedy Ferdinand depi 8 jou sou yon afè dosye pou l revann krèm. E Blondedy Ferdinand k rele Blondlight, ok, pou l revann krèm. Li di m li ekri Blondedy depi 8 jou, Blondedy pa janm fè l repons. Èske mwen ka fè jonksyon pou li, fè pon pou li, mete l an kontak avèk Blondedy Ferdinand? M di bon, pa gen pwoblèm. M ekri Blondedy nan aswè epi l pa reponn mwen, epi nan demen, m chwazi rele l. E Blondedy premyeman ou s on mantez, paske ou di konsa nan kòmantè w yo ke m te konn rele w pou piblisite. Jamè. Pa bliye, m kwè 2019 oubyen 2020, ou te genyen on studio nan Dèlma 33 nan Randevou 33. Se ou menm ki te rele m pou te fè zong Joana, pou te penyen Joana, pou m te fè piblisite pou ou, pou Blondedy Ferdinand Studio de Beauté. Sa s on premye manti. Sa s on premye je chèch ou fè. E ou ki te rele m lè w te gen studio nan Dèlma 33. Apre m vin wè Dèlma 33 e yo met tout bagay deyò nan konplèks la, m pa konn sa k te pase, èske s on move dil ki te genyen, studio la pa t kontinye. Ok? E pa mwen ki te janm rele w, se ou ki te rele m. Epi li pa pwoblèm tou. M gon show w te ka toujou rele m pou m fè piblisite. Mwen menm tou m gon show tou m te gen dwa rele w pou m mande w piblisite. Sa pa yon pwoblèm. Sa s on premye bagay ki moutre ke ou s on moun ki enbesil, ou s on pa veni, ou pa eklere. Ou pa yon bon biziswoman. Sa vle di si w gon biznis, mwen menm m gon platfòm m ka rele w pou piblisite. Ou menm tou ka rele m. Sa vle di rele w te rele m nan tou li pa yon erè. Men m ap fè w konnen se pa mwen ki te rele w, se ou ki te rele m. Sa fè 1. Dam nan di m konsa, pale avèk Blondedy pou li. Kounye a m rele w. Lè m rele w kounye a la, ou fache paske mwen te bay on verite sou D-Perfect. Wi, sa D-Perfect ye. D-Perfect s on tyoul li ye. Pa fè sa. S on tyoul D-Perfect ye. Pa bliye, avan w tonbe sou D-, non, talè, ban m rekòmanse ankò. Ban m fin pa fè premye bagay la, apre sa kounye a pou m tounen. Kounye a la, m fè prèske 20 segonn ap pale avè w, apre sa ou joure manman. Premyeman, m al wè joure manman pandan w al mete l sou Facebook, paske m te gentan fèmen nan figi w. Lè m sispèk w ap tepe mwen, m gentan fèmen. Se lè m fin tepe w. Se lè w fin tepe m. Ou konprann? Mwen menm, m voye w ale. E lè m fin voye w ale a, e lè sa w joure manman. Ou di gèt manman. Sa vle di gèt manman an tounen nan bouch ou. Sa vle di sa pa pase. Tande. Moun nan bezwen fè biznis, se nòmal, m pase pa ou menm, epi kounye a pou n jere sa. Ou gen dwa pa deside fè biznis avè m. Men m pa t vin mande w. Ou ap di m konsa w ap fè yo kite frekan. M te vin mande w. M ap fè w jwenn on kliyan ki pou achte krèm nan men w pou l revann, epi w di w ap pran yo youn pa youn. Kijan w ap pran yo youn pa youn? M pa vin mande w. M vin fè w fè kòb. Ou di m pa ka fè w fè kòb. Bon, la ou enbesil nèt. Ban m di w, ou te mèt te gen on milyon. M pa konn konbyen yon bidon krèm vann. Menm si bidon krèm nan te vann 10 dola, m vin achte nan men w se kòb mwen fè w fè. Ou ka chwazi pa fè biznis avè m, sa ou gen dwa sa. Men depi m ap fè w vann se kòb m ap fè w fè. Wi, Mazora ka fè w fè kòb. M ka fè w fè kòb la an espès, m ka fè w fè l an nati. Paske m gen yon platfòm ke w kote m ofri piblisite ki se demokrasi, ki gen yon kantite moun, yon emisyon ki gen 9 an. Ok? Dayè, si w pa t konnen m pa t ka fè w fè kòb, an 2020 oubyen 2019 lè w te gen studio nan Dèlma 33, nan Randevou 33, ou pa t ap rele m pou te penyen Joana, pou te fè zong li, pou n te fè yon dil. Lè ou bliye? Epi w pa konn Mazora? Ou bliye w te rele m, ou te di m konsa, e kisa pou w fè? W ap fè yon echanj de sèvis avè m? Pou te kwafe Joana? Pou te penyen l, pou te ba grèf tout bagay sa yo, apre sa pou m te ba w piblisite nan demokrasi, kounye a w pa konn Mazora, sa fè 1. Paske, sa D-Perfect ye. D-Perfect se yon tyoul, w ap pran pòz ou fache, paske sesi se mari w. E m pral di w yon bagay, bon kounye a m pral fache. Blondedy Ferdinand pa janm pèmèt pou di D-Perfect e mari w, non. Ou gen yon tyoul anndan kay la. Se yon tyoul ou gen anndan kay la. Pa bliye m konn dosye w. Lè w te nan randevou 33, lè w te lwe espas pou fè estidyo a, pa bliye ou se yon aspirant dèyè gason. Premyeman, Te gen chanm 3 Kamasutra nan randevou 33, Kadilak kraze w la. Se nèg ou t ap chache. Kadilak kraze w nan chanm 3 Kamasutra nan randevou 33. Apre sa, li fin kraze l vire do l ale. Nan menm epòk sa, Kadilak te a Misty Jean. Ou pèdi Kadilak. Kadilak manje l ale. Apre sa, J-Beatz kraze w. J-Beatz pa ret sou ou l ale. Afè 2. Laplanta kraze w, Jacksonville. Ou t al dèyè pakin avèk Laplanta, Laplanta pase tchwè sou ou. Sa fè 3. D-Perfect se on ti malere, on ti grangou, on voryen, on pa t espere. Li jwenn ou k ap ba l kòb, li fouye kò l, epi sa fè grav wi mesye. M ap gade D-Perfect k ap pale pa anba, o wi, e m konn rankontre Mazra èpòt, l ap bay blag sou nou epi kounya la, l ap vin ba. Wi, se yon verite m bay, D-Perfect ou se yon tchoul. Se ou k nan plen bidon krèm. Pa bliye premye djòb Blondedy Ferdinand te ba ou D-Perfect avan w te nèg li. Paske pa janm pèmèt pou di D-Perfect mari w, li pa mari w, ou pa marye avè l, se yon tchoul ou genyen. Dayè w poko divòse a Yves. Ou pa ka di mari w, ou konprann? D-Perfect te konn ap bote dlo al jete lè moun yo fin lave cheve. A tèl pwen, ou te fè D-Perfect gwo desepsyon pandan l fin bale estidyo a, kras cheve yo pa soti, ou di D-Perfect se leman pou l achte pou l ranmase tout cheve yo atè. Sa rele mari, sa rele tyoul. Epi w pa bliye dènyèman lè w t ap fè live la, lè w kanpe w di D-Perfect konsa pou l al chofe manje pou Veronica pitit fi w. Kòmsi mari w nan yon live w ap di pou l al chofe manje pou yon pitit fi w ke w gen ak yon lòt nèg epi w rele sa mari, ou gen yon tyoul ou yon maryonèt nan kay la. Yon moun ki pou al achte dlo, ou konprann? Yon moun lè w fin mouche nen w, pil rim k ap sot nan tou nen w yo pou l al jete. Bon, si l poko manje sèl le maten, sa ka rive lè l leve le maten, li met bouch li nan tou nen w pou l rale rim yo wi, tout sa ladan l. Montre m ki kote lè w di mazora w ap fè mazora kite frekan oubyen w ap fè yo kite frekan, èske mazora te vin mande w? Ou gon biznis ki rele Blonde Light, mwen te fè jonksyon avèk on moun pou m te fè w vann pou m ta ba w on kliyan. E se si menm mwen menm tou m te gen dwa deside fè biznis la. M te gen dwa achte krèm nan men w pou m revann. Wi, li pa anyen non. Menm jan w te rele m pou m te fè piblisite pou ou nan demokrasi a, se avantaj ou t ap chache. Bon, kòm mwen pa nan biznis krèm, m pa t deside fè sa. M te fè jonksyon avèk on moun pou ou pou m te ba w kliyan. Epi w di w pa bezwen kòb mwen, m pa ka fè w fè kòb. Wi, m ka fè w fè kòb. Paske jan w wè w gen biznis lan, mwen menm mwen gen yon biznis Etazini. M gen yon LLC Etazini. Ou konn sa k LLC a? Wi. Pa pran tout komedyen pou ransè kòm moun ki sòt ditou. Mazora fòme. E jodi a m ap ba w CV m Blondedy Ferdinand. Lè m fin fè sizyèm a filo. Djòl la chofe. Lè m fin fè sizyèm a filo nan Lise Nasyonal de Petyonvil. Moun ki konn Mazora ka di w sa. M al ENARTS, École Nationale des Arts. Youn nan pi gwo lekòl ar nan Karayib la dan lèzane 86. M al etidye ar dramatik. Kote m fè 3 ane, m te sipoze fè 5 an, m fè 3 ane. Apre sa, Mazora etidye kizin nan École Hôtelière d'Haïti. M se yon chèf kizin. E Mazora fè 1 an nan École Normale Supérieure. M t ap etidye lang vivant. Mazora etidye kominikasyon. Mazora etidye jounalis. M se yon jounalis de metye. M chwazi fè komedi. Sa vle di m gen teknik de prezantasyon, radyo, tele, tout bagay sa yo. E Mazora etidye marketing. M ba w defi di w kisa w aprann. Non. Sa pa enpòtan. Ou gen dwa pa aprann. Men depi m montre w ou se yon moun ki sòt. Paske si w pa t sòt, antanke businesswoman, yon moun rele w pou fè biznis, ou te gen dwa pa deside fè biznis. Men ou pa gen dwa pran pòz w ap di konsa, o ou t ap tann, tann pou kisa? Mazora vin mande w, m vin fè w fè kòb. Ou pa konnen gen moun m ap trip sou yo ki sponsor show m nan? W ap pran pòz w ap di konsa, Diz Kevin Hart, sa w konn de Kevin Hart? Wi, sa w konnen? Ou konn tande l tout bagay sa yo. Sa w konnen de li? W ap pran pòz fè konparezon dis, konparezon dat. Epi pou wè D-Perfect pa anvayi kap di wi, li pa kè kè m fè m mal pou wi D-Perfect, ti tyoul sa. Ti restavèk sa. Kòmsi pou tèt lajan pou kite yon fanm ap pyetine w konsa, monchè w pa gen karaktè ditou. Dipèfèk ou tèlman pa gen karaktè, lè m t al anime festival Pòt Sent Lisi 7 janvye a, w ap chante devan ekip epi w rele Blondedy Fèzi nan live wi. Sa di tèlman obsede wi. Bon m pa konnen si e mare ou mare w lwen de la bon sa se li menm. Ou konprann? Men m pap ba w manti ou fè moun wont antanke gason. Pou kite yon fanm ap manipile w konsa pran w kòm yon tyoul konsa. Ou se nèg Blondedy Ferdinand. Men w pa mari l. E Blondedy Ferdinand pa janm pèmèt pou di bagay konsa. Ke D-Perfect se mari w non. Se yon tyoul, se yon maryonèt ou gen nan kay la. Se yon moun pou vire desann al achte dlo tout bagay sa yo. Chofe manje jan w konn di a jan nan live la. Wap di komedyen wi mazora son komedyen mazora al lekòl pou sa. Vwala si w pat konn sa m di w sa jodi a. Wè mazora son komedyen. Epi anpil ayisyen toujou gen pwoblèm sa. Nou trete komedyen an paran pov. E se si endistri mizikal ayisyèn nan e sak fè l gen pwoblèm sa. Anpil moun pou l atis pou nou fòk li son chantè oubyen yon lead vokal. E sak fè djaz nou ap kraze konsa. Pase piblik ayisyèn nan gon pwoblèm, si se pa nèg ki devan djaz la, li pa atis pou li. Sa di se nèg kap chante a k atis. Nèg kap jwe gita pa anyen. Nèg kap bat gong nan pa anyen. Nèg ki sou kibòd la pa anyen. Si se pa tout mizisyen sa yo, kòman fè chantè k devan ap gen valè? M pa konn pou anpil komedyen an Ayiti sa k pa al lekòl, sa k pa fòme tèt yo. Men m ap di w sa Blondedy Ferdinand. Si m kite komedi jodi a la, m plen lòt bagay m ka fè. E Mazora gen biznis. Moun ki konnen, m pa pral di w men ki biznis mwen genyen. Dayè depi m di w m gen yon LLC Etazini. Sa vle di w konprann? E Mazora vwayaje anpil kote. M pa pral di w nan konbyen peyi m ka ale la. Men depi m di w m gen viza Schengen, m gen viza ameriken, epi m gen viza Kanada, ou gon ide. E pa deba a sa. Men w ap di m konsa, w ap pran yo, pran kòman? M rele w pou m fè w fè kòb. M rele w pou m fè moun achte krèm nan men w pou l revann, epi w di w ap pran yo youn pa youn. Kijan w pran yo a? M vin mande w? Non, jamè. W ap di m ap pase pa anba, pase pa anba, di sa. Wi! Mazora pase pa anba pandan l ap trip sou w, pandan l ap bay verite sou mari w ki se yon tyoul. E pa mari w, a sa m ap fè la, men m ap fè erè. Pandan m ap bay verite sou yon nèg ou genyen, w ap montre lemond antye li se mari w, li pa mari w vre. Se yon tyoul ou genyen. Paske w pran nèg la met nan kay la, lè w sòti pou tout bagay, pou plen bidon krèm. Menm nan live ou konn ap fè D-Perfect desepsyon wi, krèm yo twò plen wi. Konprann? Podyab. Lè D-Perfect k ap rele, ou blan, ou blan, ou blan, ou voye a a, ou voye a a, podyab mesye. Gade yon jèn gason, gade kote l tonbe. Se pa renmen m pa ta ka di w pa t renmen avèk Blondedy Ferdinand, D-Perfect. Men non, it's not fair. Pou gade dènyèman mesye, pou Blondedy Ferdinand, pou m kòm yon poupe, l achte yon kòman, jumper yo rele bagay sa yo, gwo bagay ki fèt avèk labako a. Li fin mete l sou epi l ap di w mache non. Kyèt mesye. Pou l ap fè w mache devan lemond pou l montre w o men sa l achte pou ou, yon vye bòt nan pye w. Oh! D-Perfect m sezi. Non monchè m pap baw manti m sezi. Ou pa konn fè biznis. Epi banm diw tou Blondedy Ferdinand. Kòmsi ou met nan tèt ou son chantez? Non. Ou lwen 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 pou yon chantez. Ou sèlman gen yon karyè aktris. Wi, ou se yon bon aktris. Paske m gade fim ou jwe, m pa konnen si se Journée de couleur, e m pa konnen lòt bagay ou jwe. One of them. Ou ka fè yon bon aktris. Men ou lwen pou yon chantez. Ou wè kisa Tony Mix fè? Ou pot kòb bay Tony Mix, li manje l. Apre sa kiyès ankò? Ansito. Mèsi. Ou pot lajan ba li, li manje. Dènye machin Wendy genyen an. Se featuring ou te fè avèl la wi. E si ou l pran kòb la l achte yon machin wi. Ou son egare wap mache kòb ou bezwen sipèsta. Ou son sipèsta antank aktris. Men chantez non pa mete sa. M pa kwè wap janm fè yon CV pou mete ou son chantez ditou. Non. Ou ka yon aktris, ou son businesswoman. E m respekte ou reyisi nan lavi w antanke businessman. Wè. Men ou pa konn chante. Ebyen nan bizniswoman mwen di w ya, m felisite w lè w gen yon pakèt fay. Lè yon moun rele w pou fè biznis, ou pa ka ap voye l anlè konsa. Wi, ou ka di nou pap fè biznis paske wi, mwen trip sou D-Perfect, se sela, m bay verite. Sa m te di D-Perfect, D-Perfect se yon tyoul. Wi, manman w pa apresye D-Perfect paske D-Perfect se pran l vin pran. Yves te konn ap bay. Li pa menm ansyen mari w men ou pa divòse avè l. W ap fè moun konnen ke D-Perfect se mari w w ap defann li. Li pa fout mari w. Se yon tyoul ou gen ou pa marye. W ap achte yon nèg, pa bliye gen 4 nèg ki kraze w deja avan w tonbe sou D-Perfect paske se nèg ou t ap apante. Kadilak kraze w, J-Beatz kraze w, Laplanta kraze w. Epi se sou D-Perfect ou vin geri Bosco. E si D-Perfect pa t bon, ou t ap bon. Si D-Perfect, si w pa t bon sou D-Perfect, ou t ap chache yon lòt nèg. Bon m konnen w renmen m. Wi. Ou renmen m kòm nèg e mwen k pa t ret sou ou. M jis pa fil ou. Paske pa gen anyen lakay ou ki ebranle m. M pa gen okenn santiman pou ou antanke fanm a gason ditou. You don't feel me baby. I don't feel you. Konprann? Ou pa rive sou mwen. Èske ou konprann? Men antoulèka konsèy la, mazora te rele w. Pou biznis mazora pa vin mande w. Ou di w ap pran yo youn pa youn. Mwen gen moun k ap di konsa tank yo pa gen kè. Wi! M bay blag sou tout moun m pa detwi moun. Depi w se yon pèsonaj piblik, yon komedyen ka bay blag sou ou. Jan w ap fè konparezon mwen menm avèk a komedyen w sot site a wi. Wi, li pa bay blag sou tout moun. Li pa bay blag sou Lebron James. Li pa bay blag sou Trump. Li pa bay blag sou tout moun, enben se menm jan. W ap aksepte l nan peyi etranje men w pa aksepte l Ayiti. Wi. Menm blag Kevin Hart ap bay sou lòt moun yo, si se mwen k bay li, li gon pwoblèm. Menm sa m di sou D-Perfect la, ki son verite, D-Perfect son tchoul li ye. Si se mwen k di l, w ap fache. Bon wi bon w konnen son komedyen m ye m fè foto avè w nan èpòt tout bagay sa epi kounye a w pran pòz fache son verite la vérité blesse e m di w sa ou monte yon move chwal ou pral konn sak mazora m pral dezabiye w sou rezo a e m plen enfòmasyon toujou nan gouvènman ke w ap dil avè yo w ap kraze avè yo bon se pat deba sa se t yon ti koreksyon konprann. Se t on ti koreksyon m te pote, paske kontrèman a moun ki ka panse, Mazwa te vin mande w. Non. M gen pwoblèm telefòn, m gen pwoblèm sesi sela. M gen yon platfòm m te ka toujou mande w piblisite. Men non, pa fè manti sa. M pa t janm rele w pou piblisite. M kwè 2019 oubyen 2020, e ou k te rele m lè w te gen estidyo nan Randevou 33, pou m te fè yon echanj de sèvis avè w. Pou te kwafe demwazèl ki te nan cho a. Pou te penyen l oubyen fè zong ni tout bagay, epi mwen map baw piblisite nan plas li. Wi! Rizyèz Blondedy Ferdinand, e ou ki te rele m premye fwa. M pat janm rele w. E se menm nimewo sa a. E sou li m rele w. Pou moun nan pou te fè biznis avè l, pou moun nan te fè w vann krèm pou l al revann. E pou sa m te rele w. Epi w di w ap pran yo. Non, ou pa pran m. Ou pa chwazi fè biznis avèk moun mwen te fè, m ta pral fè jonksyon avè w la. Ditou pa. Ou fè fot. E m di w sa. Menm si w pa ban m repons. Le jou w monte sou rezo a, ou pèmèt ou di D-Perfect se mari w, bon mwen m nan mouda w. Bon mwen menm m avoka D-Perfect. M avoka D-Perfect. Pa janm pèmèt pou di D-Perfect se mari w. Non, ditou. Djòl la chofe. Ou gon tyoul. M prèske di D-Perfect se yon boutlèg. Paske menm si D-Perfect anvi, li pa ka mande w fè bagay. E lè w vle pou w fè l. Ou konprann? Se yon boutlèg, yon bagay, ou gen yon remòt kontwòl nan kay la. Wi, al fè diz, al fè dat. Oh, podyab. Ok, se kounye a m wè mizik sa l te fè. Podyab yo! Podyab yo! Podyab, gade malere a k ap kriye, mesye. Gade mizè l ap pase, mesye. D-Perfect yo pa ka ba w papye non. Yo ka peye fè w marye avèk yon fanm. Yo pa ka ba w papye. Ou gen mari w ki rele Yves, pa janm pèmèt pou di D-Perfect se mari w non. Se nèg ou. Se yon kliyan. Alèz, bon, vwala. Divarek se yon kliyan. Li la pou l plen bidon krèm, pou l fè envantè pou ou. Ok? Jan m di w la, m felisite w ankò, ou reyisi nan lavi w antanke businesswoman. Ou se yon aktris. Ou se pa anyen ankò. Ban m sèvo w. Sa w aprann? Sa w ye? Anyen. Mazora nan dèyè w Blondedy Ferdinand. Bon mwen. Ou wè mwen menm m pa janm nan monte rezo se ti cho mwen fè, mete l sou Facebook, mete l sou YouTube, epi pou m fè kòb mwen tout bagay, ok. Kounye a ou atake m, ou ap jwenn avè m. Bon mwen menm m pral gen kontwòl rezo a. An e konsa w byen gen kontwòl rezo a, ou di ke chak moun ki rele w y ap tcheke w, yo rele w poukisa pou biznis. Il est vrai ke gen de ti grangou k ap rele w vre wi, kòmsi m ta di w k ap di w, fè m kado 100 dola, fè m kado 200 dola, fè m kado 300. Mazora ap gade la, Mazora pa gen pwoblèm. Menm 20 mil dola, 20, 30 mil dola, non, nou pa gen pwoblèm sa. M pa pral ba w detay kisa Mazora, non, chache konnen. Chache konnen. Tito. M pa t vin mande w piblisite. E m pa t vin mande w kòb tou, m pa t vin mande w telefòn, m pa t vin mande w okenn favè. M te vin fè w fè kòb. W ap di Mazora pa ka fè w fè kòb. Wi, Mazora ka fè w fè kòb. Enbesil. On moun ki konn fè biznis vre p ap di sa. Dayè menm si moun nan fè w vann pou 1 dola e kòb li fè w fè. Bon gen biznis achte pou di Mazora pa ka fè w fè kòb, kòman l fè pa ka fè w fè kòb la? Ti pa veni. Pran pòz an gran joure tout moun. Ou konn kòman pou pale anplwaye? Ou pa gen sa k rele customer service. Dayè si w te gen customer service, on moun pa ta ka fè 8 jou l ap ekri w pou pa reponn li ditou. Ou wè mwen menm mwen gen yon show ki gen 38 piblisite ladan l. Sa se yon rekò. Pase piblisite m gen nan demokrasi, m gen plis piblisite ke yon televizyon an Ayiti. Wè. M gen 38 sponsor aktyèlman la. Nan 9 an, demokrasi pase prèske 529 kòmanditè. Afè bagay w ap di w gen mari a se once upon a time. Si w pa pale anglè byen sa vle di il était une fois w te gen mari. Dipèfèk se yon tyoul! Se yon moun ki vin pran pou l ale. Ou mete ti maryonèt la nan kay la pou manipile l. Tankou jan w te di nan live la, pou chofe manje pou Veronica. Bon m gen presyon si w te gen bebe menm. Se li ki t ap chanje daypè yo. Antouka Dipèfèk m wont pou ou. Ou tepe vwa m poukisa? Ou tepe vwa Mazora ki vin fè w fè kòb epi quel est le problème? Ou kwè w annik kòmanse tepe m epi m voye w ale m fèmen nan figi w? Ou pa di moun yo sa non. Ou pa di moun yo kote m fèmen nan figi w la non. Lè w wè m fèmen nan figi w epi se lè sa w al di langèt manman an. Paske lè w mete l sou Facebook m wè w te di langèt manman an. Pase lè m te nan telefòn nan m pa t tande l non. M pa t tande l. M pa t tande l. Sa vle di si w te di m li m t ap tande l m gentan fèmen nan figi w. Anen w k ap koule larim tout jounen an. Sou moun. Montre ki kote Mazora te ekri w pou l te vin mande w. Ou di w fèk kare fè w kite frekan, fè kite frekan konsa. Ou chwazi pa fè biznis, se yon dwa w gen. Mwen menm tou yon moun te gen dwa vin nan demokrasi nan cho m nan. Li di m Mazora m deside pote yon piblisite la. Epi m di non m pa deside fè pwomosyon pou ou. Si m konnen w se yon move moun ye, m gen dwa chwazi pa. Enben vwala, ou gen dwa sa. Men ou pran, kijan w pran? Kijan w pran m nan? Pran m kòman? Paske m te bay blag sou nèg ou. Epi ou gen dwa pa deside fè biznis avè m. Se yon dwa m genyen wi. Si w gen yon pwodui mwen pou m achte m rivann m fè kòb wi. Okontrè fò w ta felisite m. Pou w ta di m kèt. Gade Mazora, sa vle di Mazora pa la pou mande. Mazora la pou fè biznis e Mazora ap travay ak tèt li depi dèzane. Li ra pou jwenn komedyen konsa an Ayiti. Wè. Wala. Epi m ap tann ou. Bon m di w mwen la Blondedy Ferdinand m ap tann ou. E pa m pèmèt ou ankò. Pou di w gen mari, Dipèfèk pa mari w. Dipèfèk se yon tyoul ou gen anndan kay la. Pou manipile pou fè sa w vle.